M sanble pa wè byen. Moun sa e pa Resan? Resan. Sa k pase? E pa m tande Sòl ap di pou al andeyò. Bon, m konn se dyaspora w te ye. Ti cheri ban m di w, m pa dyaspora vre non. Paske ou se yon bèl timoun, so ou nan zòn nan depi lontan. E se sèl fason pou m deposede w, di w ke m se dyaspora. Men sa w te panse a e pa sa m ye, tande. Sèl sa m ka di w, si w gen mennaj, si w retounen a mennaj ou menm. Paske mwen menm m pa ka fè anyen pou ou. Sensèman. Zanmi m, pa ale, gade jiska lafen, ou pap regrèt. Video sa gon gwo bout leson ladan. Se istwa jèn demwazèl sa ki kite mennaj li pou afè pa bon, l al renmen avèk yon dyaspora. Ebyen zanmi m, swiv istwa a pou kapab wè sa k pral pase jèn demwazèl sa. Abòne pou plis videyo. Manmi, so, pou jan nou ye la, ou kwè yon lè w ap arive pa gen santiman pou mwen ankò? Paske, m pa ta vle pèdi yon moun tankou w. Nou fè tout blag. Ah, m pa kwè sa ap fèt yon jou. Paske pou jan n alèz la la, m pa kwè n ap separe. Paske w konnen nou youn renmen lòt. M ap priye Bondye pou lanmou nou toujou ret soude. Kòm e youn renmen lòt, so m kwè Bondye ap tande sa w di a, l ap fè nou viv pou pi lontan. Oh, misye gang. Nan lari sa an Pòtoprens, bagay la bèl. Ebyen bro, gen plan pou madanm mwen men. Hein men. Ou ta nan plas mwen la freo. So, m pa di sa non bro. Sèl sa m ka di w, gon bèl timoun nan men w menn. Pwoteje l bro. Ok. Cheri, ou konn sa m ap ri la? Kisa? Sa m sot fè a. Sa w kou bèl konsa, e sa w kou dous konsa menm. E koulè a madanm mwen menm. Oh, sa gen la? Cheri, si m pa t gen w nan vi m, m pa t konn kòman m t ap ye non menn. Bon la, m santi m byen, m santi m happy lè m avè w. My God! Gad yon dach, oh Senyè! Gad yon fanm! Cheri, wè cheri, bon m di w, m pa konn konbyen I love you pou m ta di w la pou m satisfè. Paske m renmen w anpil, my God! Cheri, nan semèn nan m prale. Paske m pran iPhone m ap achte pou w la beb. E vre? Oh! Bebe, ap voye l pou ou epi m voye kòb ba ou pou w regle tout bagay yo cheri. Sa m di w lan m pa ka kite w an Ayiti ap viv pou kont ou. Paske bèl madanm sa m genyen, m pa ka kite l ap viv Ayiti pou kont li, fò l ta viv bò kote m. Men sa m di w cheri. Ayè ou konnen kòman m renmen w, ou konnen m prè pou m fè tout sakrifis pou ou. Sa m di w lan. Oh! Andou! Cheri, sa misye ye? Bon 3 segonn. Sa misye ye, cheri? M pa konn misye. Wi, misye vin abize l, misye ap di Andou, Andou, Andou. Andou de ki lakèl, zanmi? Andou pa konnen m? Yo, m twouve w soumoun anpil, wi, frè. Yo, bon m pale avè l. Deplase la, zanmi. Deplase la, zanmi. Ki sakrifis m fè pou e sa w fè m? Pou ou pa imilye m e sa w fè m? Bon, n ale, tande m. Okipe misye. Cheri, n ale. M twouve w soumoun anpil wi papa. Andou. Ou pa rekonèt mwen? M rekonèt ou wi. Men ki sòti nan emisik Fòtens pa rekonèt mwen? Bon, Bensmok, m ap ba w verite. M renmen ansanm avèk misye, men m p ap ka kontinye relasyon nou an. Pou ki rezon? Ou te pa kapab avè m ankò? Misye se yon dyaspora l ye, ou menm dat ou avè m la ou pa ka ban m. Men kisa sa gade misye se dyaspora? Ou panse e sa nou te genyen kòm pwojè? m kwè nou di Bondye ap toujou fè nou ansanm. So dyaspora ki divize nou la. Men e kòb la mwen, m pa bezwen kòb. Ou bezwen kòb? Waw. Ann di w, pou plan ke m te gen pou ou, e 5 an nou fè, e pa 5 jou non. Poutèt dyaspora ou oblije ban m vag. Poukisa w pa repanse bagay yo? Ou konnen m renmen w, poukisa w fè sa? Men m di w m pa dakò, m pa dakò. Ba ou la an, ou pa ka itil mwen. M jwenn yon moun ki ka ede m, m pou yon moun ki ka ede m. Ede w? Dezole, chwazi yon lòt moun. 5 an m gen avè w. Premye fwa yon moun fè pil tan 10 an ansanm epi yo pa oh 5 an oh. M pa t panse w te ka fè yon bagay konsa. Antouka, m prese la, m gen afè m pral jere la. Nan ki te pa ka pale avè m, ou ki te prese. Non, m prese. M prese. Yo, ou vin la menn, mò figi w tris wi menn, ou grangou menn? Pito m te grangou mwen. Bon, de fanm m t ap pale la. Anndou? Ya, m pa gen de menm. Manzè kite m wi baz. Li kite w? Men poukisa menm? Bon dyaspora m pa ka ba l anyen menn. Kounye a kisa w ap fè menn? Yo, m pa wè lòt opsyon devan m non menn, se tèt mwen m ta touye menn. On ti pwazon vin dèyè nan menm? Non, enposib. Fò m mande w si se on ti pwazon rat oubyen si se on manch ou bezwen prete nan menm. Pou m ba ou l pou tiye tèt ou. Pou yon fanm. Yo, lè w ap di sa, fò w presize byen menn. Fò w konnen poutèt manzè menn yo mete m deyò menn. Yo, ban m di w. Poutèt li m mache on sèl rad wi menn. Ban m di w. M konprann. E, bon, relasyon pa w la, li te yon modèl nan zòn. Ok? Men patizan, moun nan kite w pou yon dyaspora. Son dyaspora ki fèk vini. Li, m kwè li di w, ou pa ka ba l anyen, pa vre? Sa l di m. Epi ou pral tiye tèt ou. Yo! Se motive l motive w wi menn. Konsa l motive m lan? Yo, e on dout te sous enspirasyon wi menn. Hein? Li motive w nan yon sans. Dyaspora sa. Avan n te dyaspora, li pa t fèt tout dyaspora non. Avan n te dyaspora, li te travay pou sa. Demen ou menm ou ka dyaspora tou wi menn. Demen ou ka vin gen machin, bèl sesi, bèl sela. Ou pral tiye tèt ou la. Tout bagay fini wi. Gen moun ki gen espwa sou ou wi menn. Ban m di w menn. Konsèy m ap ba w, mete grenn nan mouda w pou w fè manzè regrèt sa l fè a. Kijan pou w met grenn nan mouda w? Chèche yon bagay ou fè pou w fè lajan, pou w antre lajan. Wè imedyatman ou kòmanse antre lajan, vi w p ap menm jan. Vi w ap chanje. Men manzè ap gen kòb pase m, li yon dyaspora men. E lò a poko. La! M pa ka di w anyen de sa. Si w toujou renmen manzè. Si ke ou gen nan tèt ou pou w tounen a manzè, sa pral depan de ou. Men konsèy m ka ba w, fè manzè egrèt li te kite w. Li kite w pou pa bon. Se vre ke ou pa gen anyen. Kounye a la, li motive w pou al travay pou met lajan nan pòch ou. Ok frè m. Afè bagay touye tèt la, mete l de kote. Kounye a lè w tiye tèt ou la, e lè m bezwen bwè vye gwòg mwen, a kiyès m pral bwè l? Yo, e pa manti non. Mèsi pou motivasyon men. Yo, ou te ka ou youn nan pi bon zanmi m gen. Patizan, pa di, pa met nan tèt ou ke di w p ap fè djòb sa, w p ap fè sesi, w p ap fè sela. Ok frè m, se lajan w bezwen. M pa konnen, m pa konn ki bagay, nan kisa w prale, m pa konn kòman w pral fè pou fè manzè regrèt, men patizan, travay pou met lajan nan pòch ou. Ok? Pa gen siksè san travay. Ok? Travay met lajan nan pòch ou. M kwè yon jou nan jou yo kanmenm, manzè gen pou l vin sou do pye w. L ap vin sou do pye w, l ap di ke li te regrèt sa l te fè a. Nan moman l ap di sa, se lè w ap byen pase a. Ok frè m? Mèsi. Ok patizan. M ap lage. Enben lage non men. Kote resan? Resan wi. Dat sa resan ou ret anndan kay la la oh. Men sa w ap rele m konsa w menm? Ou pa konnen se andeyò w prale nan jaden w prale, ou pa konn sa? M konnen se andeyò m prale, e sa w gen? M pa prepare, prepare m ta prepare. Gason long konsa. Pa fè m sa tande men. Oh. M koule an rive andeyò pou granmoun sa pa banm kòb mwen pa zen. M pral andeyò men kòb mache mwen pa kontan men granmoun sa se pran moun al pike di andeyò bay sa mwen pa nan bagay sa non papa. Mwen m pa nan bagay sa yo zanmi. Se bon kanpe ann al non. Yo konsa, mete 17 78 mwen. Ou pat gen yè? Ah yè m pat gen non papa men yè men. Sa pase? Bòlèt ap fè vakam sou mwen. 17 kisa? 78. Mete 11 2 0. M sanble pa wè byen. Moun sa e pa resan? Resan. Sak pase? E pa m tande sa w ap di pou al andeyò. Bon m konn se dyaspora w te ye. Hehe m tande resan dyaspora. Dyaspora pike di resan. Mwen rantre nan sak gad ou tande. Depi wap manke m dega la. Fèt atansyon tande papa. Se sèl sa m ka di w rantre nan sak gad ou. Kisa pike diri? M poko janm sezi konsa. Pandan m fin ansent lan epa m tande pike di bal pike diri. Ansent ladann tou? Se gwo koze. Se bagay m lage nan men manman m lè m rive andeyò. Ti cheri banm di w, m pa dyaspora vre non. Paske ou son bèl timoun, so ou nan zòn nan de lontan. E si sèl fason pou m te posede w, di w ke m se dyaspora. Men sa w te panse a e pa sa m ye tande. Sèl sa m ka di w, si w gen mennaj, si w retounen a mennaj ou menm. Paske mwen menm m pa ka fè anyen pou ou. Sensèman. W ap vin di konsa w wi pou m tounen a mennaj. M pa t konnen m te gen mennaj. Kounye a e pitit ki nan vant mwen an, sa m pral fè ansanm avè l? Kounye a w ap vin di m pou m tounen a mennaj. Ban m di w pou pitit lan, so, n ap gentan panse sou sa tande. Paske mwen a sè m lan andeyò nou prale la. M pa konnen lè n vini nou wè n a pale. Pou n jere sa. Kounye a Ben Smoke wap pase ou pa ka rele m? Ki rapò m gen avè w? Kòman ki rapò w gen ansanm avè m? Kounye a m gentan pa madanm ou ankò? Sa gen yon bwòdè konsa? Bwòdè gen kòb kounye a papa. Repete ankò? Madanm, mwen menm. Ou gen kren. M pa t janm pa t gen kòb non. Paske m te toujou gen rèv. Tande. M panse w te kwè pou w te bezwen di yon bagay serye. Mwen sa w t ap di m? E pa w pa pati a? Dyaspora pa fò e pou ou, sa k pase? Hum? Olye m wè w vin pi gwo e mèg w ap mèg. Ah ki bagay dyaspora wap pale la? Epi li bon la ou pase la m te bezwen w la. So m prese nou ka pale vit se m gen yon kòb m pral pran nan men yon kliyan la. Non e pa anyen map di w non. M te jis vle mande w padon pou sa k te pase yo, paske tout sa m fè m wè se ou m wè m renmen. Dyaspora li menm. So bagay w ap di pou n tounen an, sa pa nan plan m menm. E dayè se ex ou ye, m pa ka nan tounen avè w se yon pwodui ekspire. Lè w ap krache, ou sanble ansent. Hum? Andou, si m di w ke m pa t renmen w, pi gwo manti m fè. E pou ou wè tout sakrifis ke m te pran. So pou m te di w, w ap pran sa kòm leson. Aprann soufri avè moun ki renmen w, ok? Pa al avèk yon moun petèt ou wè l gen yon byen. So w pa konn kisa l te fè pou l gen l. Ok? Nou menm fanm ayisyèn, nou pa renmen pase mizè a gason, nou renmen tou prepare. Pou m byen di w, tout plan nou t ap planifye yo pa t gen sa ladan. Men mwen te arive fè l paske w te renmen dyaspora. Pou m byen di w, sa m te gentan di w m pral fè yon bagay, m p ap ka rete. Ok? M prale. Ok.